sè m yo, malerezman se an Ayiti. Ou wè yo fin fè ti bagay sou Fò Ayiti a la, gwo polemik gentan kreye, sa di moun ki alatèt la se foli prezidan l genyen, lòt pas, mwen m sezi wè sa mwen m sezi. M ap gad sou rezo sosyo m wè lòt pastè k ap joure yon pastè poutèt kisa, paske pastè a, bon, li fè dè depans sèt pou l kreye yon mobilizasyon pou Ayisyen pran konsyans, y ap joure pou sa wi. M sezi wè bagay sa. Ò se yon bagay ni pwotestan te dwe fè, ni katolik dwe fè. Menm ougan yo wi. Ougan yo te dwe rasanble tout bann sanprèl ki egziste. Wi, kòmsi tout, gen anpil bann sanprèl nan tout Latibonit, tout zòn Leyogàn, tout Jeremi. Rasanble yo. Yo met koulè yo sou yo, se koulè wouj, koulè nwa yo ye. Tout moun pran lari, menm pankat nan men yo pou yo di mezanmi tanpri bay Ayiti yon ti chans wi. Li te dwe fèt konsa wi. Katolik yo, n pa dwe sèlman mobilize nou pa pwosesyon pawas non. Fòk kòmsi tout legliz la te fè yon sèl, ni an Ayiti ni aletranje, pou fè menm mouvman sa yo. Paske yo pozitif, frè m ak sè m yo. Malerezman an Ayiti, sa k pozitif, nou kritike l. E konsa n viv. Ou pa wè menm sans divizyon an wi. Menm lè yon bagay li fè enpak pozitif, ou chèche anndan enpak pozitif la enterè pèsonèl moun nan wi. E konsa n viv. Men se tout peyi a ta dwe mobilize autour de la parole de Dieu pou ke menm enpak la li kontinye fèt nan peyi Dayiti. Paske ofon kisa l ye? Nous sommes des prisonniers, nous sommes des esclaves e nou pa rann nou kont ke gen yon ti gwoup moun ki rann nou esklav. Lè w anvi pale yo fè w kado 50 goud. Yo fon jan pou ke yo kapitalize sou tout medya e rezo sosyo pou ke yon sèl pawòl, pawòl pa yo pale. Men ofon tout moun ap viv nan mizè. Si yon moun ap viv kounye a pou ke yo di finalite mwen menm kòm politisyen m ap tann mwen prezidan, mwen pran pouvwa pou m chanje yon peyi, sa k pral genyen? Kisa w pral chanje a la? Se depi kounye la yon moun ki renmen peyi w, ou dwe aprann mobilize, mobilize les forces, les ressources pour que la paix, pour que l'unité tounen dabò nan peyi an, frè m ak sè m yo. E se sa wi ke n ta dwe fè kòm efò. Se enpak sa.